Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa pral depan de lè wap gade videyo sila, pa bliye ou sou gwo paj lan, paj kap kenbe w enfòme a, paj ki la pou ba w tout sa kap pase nan peyi Ekwatè, sou paj Valès Ekwatè avèk menm non sa. Wap jwenn nou sou YouTube, sou Facebook, konsa ki se Valès Ekwatè. Pa bliye prezidan aktyèl la an Ekwatè ki se Mesye Lenin Moreno ki te vini avèk yon pwojè de lwa kote l te di li ta pral pran sou chak moun ki se kit ou se anplwayè, kit ou se patwon tou yon pousantaj de kòb ke wap rantre le mwa. Ebyen pwojè de lwa sa li te rive devan Asanble Nasyonal Ekwatè an pou yo te kapab pase vòt la a laksyon. Ebyen te gen 74 moun nan Asanble Nasyonal la ki te disponib. Nou jwenn 59 moun ki fè pati revolisyon pèp lan, ki se pati Revolución Ciudadana, ki se pati ansyen prezidan Rafael Correa, ki bay 59 vòt kont pwojè de lwa sa a, e 4 pami yo pa vote menm, ebyen mesye le prezidan Lenin Moreno oblije elimine lwa sila a paske li pat ka pase ansanm avèk li. Yo gen yon dezyèm pwojè de lwa ankò, yo te rele pwojè de lwa sa a plan soutyen imanitè. Plan soutyen imanitè, sa vle di se te mwen menm avèk ou ki ta pral bay kòb. Pa bliye Ekwatè gouvèneman an tou, li resevwa èd nan men lòt peyi yo, men yo pran kòb pa yo a, yo fè lòt bagay avè l. Yo gen lòt pwojè de lwa yo pral travay ankò, n ap rete tann kòman sa pral dewoule. Se sou pwojè de lwa de ogmantasyon de pousantaj tas enterè ke moun yo genyen nan bank. N ap rete tann pou nou kenbe w enfòme nenpòt sa ki pase. Pa bliye lè w fin tande jan de videyo sila, yon sèl fason ke w kapab rete konekte avèk nou, se lè ou abòne epi w rantre nan fanmi an. Epi n ap di w mèsi paske ou te gade videyo sila. A la pwochèn, n ap retounen pou yon lòt nouvèl videyo.